Salut et bienvenue sou chanèl Benjini an. Jodi a mwen pote yon nouvo video pou nou ki pral pale nou de opozisyon. Mwen reyalize nan peyi Dayiti, yon moun pa konn kisa ki rele opozisyon. Mwen deside fè video sa nan kad kriz politik k ap kraze peyi a, pou nou konprann byen kisa ki opozisyon an. Ret gade video sa jiska lafen pou kapab genyen plis enfòmasyon. Renmen video sa si w apresye ide a, e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, e aktive ti klòch la pou w pa rate okenn video sou chanèl la. Opozisyon. Kisa ki yon opozisyon? Yon opozisyon se yon pakèt pati politik ki eli ki pa gen majorite e ki kanpe anfas pouvwa anplas la. Opozisyon an se li menm ki dezinye yon pakèt mouvman k ap fèt anndan politik la. Pati ki deside kanpe anfas fòs politik ki gen pouvwa dwe gen yon reprezantan ki eli nan palman. Opozisyon avèk militan yo ki nan pati politik ki pa gen majorite nan palman, yo pral deside yon moun pou vin chèf opozisyon an. Fòk moun sa kapab yon moun ki eli nan palman, men li pa gen majorite. Opozisyon se yon pakèt pati politik ki pa gen majorite nan palman. Eleman nou tout dwe konnen ki plis enpòtan nan pliralis demokrasi a. Opozisyon an kapab esprime kontantman li, li kapab bay kritik pa li pa rapò avèk aksyon gouvènman ap poze. Li kapab egziste si sistèm politik aktyèl la byen òganize e rekonèt dwa opozisyon an genyen. Nan demokrasi, opozisyon an pèmèt tout abitan, tout militan, ret enfòme tout sa k ap pase sou mouvman politik gouvènman. E pwopoze yon altènativ politik e yon pwogram ki reyalizab. Nan espas kòmantè yo, di nou tout sa nou panse de opozisyon politik peyi Dayiti. Mèsi dèske ou rive nan fen videyo a. Pataje l sou tout rezo sosyo yo pou tout moun kapab aprann kisa ki yon opozisyon. Babay tout moun, m ale, n ap tande m sou menm chanèl la ki se Benjini.